Bonjou lemond, kòman nou ye? Jodi a etanke jèn ayisyen mwen vin fon ti pale avèk 9 sangwen ki di yo se prezidan ki nan tèt peyi dayiti. Mwen vin fon ti pale avèk sanginè ki di li se direktè lapolis li aksepte djòb sa. M vin fon ti pale avèk sanginè ki di li se jeneral nan tèt lame a. Mwen vle fon ti pale avèk chak sanginè ki akonpanye direktè lapolis la etanke chèf. M ap pale avèk kolòn sanzave, sanpidè kenyen yo ki vini, yo di yo vin ede peyi Dayiti nan kesyon ensekirite. M ap mande m avan tou, èske nou se moun? M ap mande m avan tou, èske nou gon fanmi? M panse si tout fwa ke nou te moun, m t ap di wi, nou gen pitit, nou gen madanm, nou gen frè, nou gen sè. Si nou se moun, nou gon fwaye. Si nou se moun, nou gen san k ap koule lan venn nou. Si nou aksepte yon djòb, nou pa ka fè djòb la, kòman nou santi nou pou nou ap manje kòb djòb sa a? Kòman nou santi nou chak lè lè a rive pou nou touche, nou pran kòb sa pou n al regle bagay lakay nou, pou nou bay pitit nou, madanm nou manje? Kòman nou santi nou? Si nou se moun, kòman nou santi anndan nou? Pou nou di nou se chèf, n ap dirije, epi pou tout deriv sa yo, pou tout bagay enfra-imèn sa yo, pou tout bagay louch sa yo ap pase nan je nou, kòman nou santi nou? Èske nou gen kè moun? Ebyen mwen menm m ap di, si tout bagay sa yo ap pase devan zye nou etanke responsab, nou pa gen yon plan, nou pa gen okenn estrateji pou nou stope l, se paske nou se gang tou. Si nou santi nou alèz nan sa k ap fèt la la, nan sa k ap pase yo la, se paske nou se gang. Se paske gang lan fè nou byen. Paske mwen menm m pa t ap ka yon direktè lapolis pou gang ap feraye epi pou m rete nan tèt polis la san m pa ka fè anyen. Se paske m se gang tou. Si m di mwen se prezidan peyi a, se mwen menm ki premye òm nasyon an. Se mwen menm ki ap koupe, k ap rache, k ap pran yon seri de desizyon akonpanye sanginè ki avè m yo. Ebyen gen de bagay m pa t ap ka asepte, si m asepte yo, se paske m se gang tou. Si m tolere yo, se paske m se menm sanzave yo tou. M ap mande ekskiz avèk chak moun ki abòne avèk paj sa a pou videyo sa a. Si l deranje w, ekskize m. Mwen prezante ekskiz mwen. Mwen menm youn nan kesyon ke m ap poze etanke jèn ayisyen, èske moun sa yo, yo se ayisyen? Èske moun sa yo, nou gen kè moun? Lè madanm nou ap fè pitit, nou pa konn ap asiste yo? Nou pa konn santi doulè madanm nou pran lè y ap fè timoun, lè y ap pouse yon timoun? Nou pa gen manman? Nou pa gen papa? Bann bèt fewòs. Nou pa gen moun? Nou pa gen moun nan fanmi nou? Nou pa gen moun nan fanmi nou ki konn malad? Nou pa konn malad? Nou pa konn grangou? Nou pa konn nan sitiyasyon? Etanke bèt fewòs ke nou ye. Kòman nou santi nou? Pandan nou di nou se dirijan n ap manje kòb yon peyi. Epi nasyon an, pèp la, nan tout difikilte sa yo, nan tout dezagreman sa yo, nan tout panyen pèsi sa yo, kòman nou santi nou? Hein? Kòman nou santi nou? Mesye, mesye dam, si nou se moun, kòman nou santi nou nan tèt peyi a? Kòman nou santi nou nan pòs ke nou ye a? Kòman nou santi nou lè n ap pran chèk sa a, nou pral chanje l? Kòman nou santi nou lè n ap manje kòb sa a? Kòman nou gade tèt nou? Si nou se moun, kòman nou gade tèt nou? M ta renmen nou di m kòman nou gade tèt nou. Lè n ap dirije epi yon peyi a la deriv konsa. Lè n ap dirije epi bandi ap fè sa yo vle, se paske nou se bandi tou. Si m ap dirije bandi pi fò ke mwen, enben se swa ke mwen menm m pa la. Kote estrateji nou? Kote konesans ke nou genyen nou vin aksepte dirije a? Se wont pou la sosyete, pou yon direktè lapolis aksepte bandi fè sa l vle. M konnen vrèman nou pa gen materyèl a 100 pou 100. Men nou ka travay. Se paske gang lan fè nou byen. Se paske lajan gang lan fè nou byen. Se paske bagay yo fè nou byen ki fè nou aksepte yo. Lè ou nan yon pòs, ou wè ou pa ka asime responsablite w, ou oblije demisyone. Sa se pou moun serye. Sa se kote ki gen moun ki gen kè moun. Antouka nou lèd anpil. Nou pa konn gade tèt nou nan miwa? Nou pa konn poze tèt nou kesyon lè nou rive lakay nou, nou sot travay, lè nou kouche nan kabann nou avan nou dòmi, nou pa konn ap fè ti refleksyon pou n ap poze tèt nou kesyon, pou n wè èske nou alawotè, pou n wè lajan sa ke n ap manje èske l ap fè nou byen. Lè n ap tande kri yon manman k ap kriye, ki dezabwa. Lè n tande kri yon papa k ap kriye, kay li brile, kòman n santi nou? Hein? Ou menm ki gen pitit, lè pitit ou kriye pou grangou, kòman w santi w? Ou pa santi w byen si w se moun. Men jodi a, Men bandi mete yon pakèt moun ap kriye wi kòman n santi nou? Humm Elas Pèp ayisyen an nou twò pasif Pèp ayisyen an nou aksepte twòp bagay Pèp ayisyen an chemen bouton se chemen maleng si nou vle na konprann. Tout sa yo se tolerans pèp ayisyen an wi ki koz tout bagay sa yo. Nou toleran twòp. Tout sa yo wi. Se li nap peye jodi a. Tolerans. Menm lakay ou etanke papa, depi w aksepte timoun nan fè sa l vle ou pa frete l, lap souflete w demen nan sosyete. Se sa wi kap rive an Ayiti la. Se sa nap peye la wi. La tolerans. Ebyen, antouka, m ta renmen mande moun sa yo, sanginè sa yo, sanfwa sa yo, ni lwa sa yo, kòman n santi nou?